Yon jounen nan lavi m san m pa depanse yon goud. Mwen toujou tande dyaspora yo ap di, lè w ap viv nan peyi etranje, si w ta gen malè leve san lajan nan pòch ou, konnen w pral pase yon jounen san manje. Ebyen m pral gade ansanm avèk nou èske se menm reyalite a li ye pou Ayiti. Jodi a m leve san yon goud nan pòch mwen. Mwen ta sipoze resevwa yon lajan, men moun nan voye m pou jis lòt semèn. Ebyen nan videyo sa m ap envite nou vin viv eksperyans sa ansanm avè m. Si w se jan de moun ki renmen jan de videyo sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo nou pral poste. Ann swiv ansanm avè m. Etan done n pa gon goud nan pòch nou, pou nou kòmanse jounen an, n ap fè yon bon te gaz. Ok, pou n fè te gaz la, nou gen 3, 3 bagay, 3 engredyan nou pral mete nan te gaz la. N ap mete fèy atya yo, m pa konnen kijan yo rele fèy sa bò lakay ou, men bò lakay pa m yo rele l atya yo. Se yon fèy ki ekstrèmeman bon pou gaz. Apre sa n ap mete lay, n ap mete 3 dan lay ladan l, apre sa n ap mete jiwòf. Ok. Se konsa manman m te toujou moutre m pou m prepare te gaz. M pa konnen kijan ou menm ou konn prepare te gaz pa w. Nou blije met anpil dlo nan te a paske nou pa konnen si se pa sèl li menm n ap pran pou jounen an. E m ap fè te pou tout jounen an nèt pou m ka bwè. Ay. Nou pral mete chodyè nou la. Ok. A few moments later. Li fè 9 è 45. Te a gentan prepare, gentan fin prepare. Donk, mwen pral fè te a frèt la pou m ka bwè. Lè m fin bwè te a, m pral tcheke kèk zanmi pou m ka konnen kisa m ap jwenn nan men yo. Tousuit lè m fin bwè te a, mwen mete kò m nan lari. Mwen pral tcheke detwa patnè m ki rete pi ba lakay la. Pou moun ki se premye fwa yo tonbe sou videyo m yo, mwen rete Leyogàn, pi presizeman twazyèm seksyon Grand Rivyè, wout de Darbonne. Nan zòn kote m rete a menm, li rele Danpis. Depi w se moun Leyogàn, m panse w ap konn zòn sa, oubyen w ap konn tande pale de zòn sa. Ebyen, jan n ap gade l nan videyo a la, mwen rive kot patnè m yo. Mwen salye nèg yo, epi mwen chita bò kote yo. Se m grangou la, wi. M poko pran anyen non. A gen di w ap fè zaboka? Hein? Acha pou nou mwen, mwen tande m grangou, oh oh. Jan nou ka wè l la, san m pa t pran tan, mwen vin bò kot nèg yo, mwen di yo m grangou. Ebyen san ezite, youn nan nèg yo voye achte pen ak zaboka pou mwen. Malgre m pa gon goud nan pòch mwen, men kanmenm, maten an la, gras ak zanmi m yo, mwen gentan pral manje yon ti bagay. Ebyen misye achte yon zaboka pou 50 goud, epi l achte 100 goud pen. 100 goud pen an yo ba nou 4 ti pen. Nou separe l an nou 4, nou chak pran yon pen, yon tranch zaboka. Kounyela, ou menm k ap gade videyo sa la, mwen bezwen w di m nan espas kòmantè a, depi kilè w pa manje yon bon zaboka ansanm avèk pen rale. Paske, mwen gen yon sè m k ap viv Etazini, li di m konsa, zaboka Etazini yo pa gen menm gou ansanm avèk zaboka Ayiti yo. Li di m zaboka Ayiti yo pi gou. Jan n ap gade nan videyo a la, tousuit aprè n fin manje pen ak zaboka a, nèg yo voye achte 50 goud dlo. 50 goud dlo a yo ba nou 6 dlo. Paske kounyela an Ayiti, se 3 dlo pou 25 goud yo bay. Aprè m fin fè yon inèdtan, 30 minit chita ansanm avèk nèg yo, kounye a m ap rantre lakay mwen e pou m al gade yon ti seri paske ou konnen m pa vrèman gen anyen m ap regle pandan jounen an, se lakay mwen m ye, donk m pral gade yon ti seri epi pou m ka pase jounen an. Donk mwen sot manje yon bon zaboka ansanm avèk pen la e ann swiv avanti an toujou ansanm avè m. La se riyèl pou antre lakay mwen. Baryè wouj sa n ap gade a se baryè lakay mwen. Mwen bouse baryè a mwen antre. Apre sa mwen enstale mwen pou m al gade yon bèl seri ke m te kòmanse gade. Aprè mwen fin gade 4 pati seri, li fè 2 zè 45. Ebyen, grangou an te kòmanse pike m. Mwen gen yon matant mwen ki rete anfas lakay la. Mwen pouse baryè a, mwen ale lakay li pou m al gade kisa m ap jwenn pou m manje. Ya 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 tout moun. Oh. La tout sou filme la, ge la. Ebyen, lè m rive kay matant mwen an, mwen kwaze ansanm avèk yon kouzen m. Misye se yon gwo tiktokè li ye, li vrèman popilè. Mwen ka di misye se tiktokè ki pi popilè pou Leyogàn nan. Ebyen, lè m mande misye èske matant mwen pa fè manje, misye di m non, matant mwen pa fè manje. Li di m menm li menm, se manje l ap voye achte pou l ka manje. Ebyen, misye bay 2 zanmi l kòb pou achte manje a pou li. Ebyen, nèg yo al achte manje a, aprè yon 30 minit, nèg yo tounen a manje a pou misye. Misye te voye achte pou li yon diri kole ansanm avèk ragou. Ebyen, misye achte manje a, la, mwen tou pwofite pran 2 kiyè nan manje a. M p ap ba nou manti timoun, manje a te vrèman gou. Misye achte plat manje a 1000 goud e misye se sèl 1000 goud lan li te genyen. Se sa k fè li pa t achte youn pou mwen tou. Li pral balanse nan 3 zè nan laprèmidi. Mwen te tèlman santi m cho, mwen pa pran direksyon lòt kote ke direksyon yon rivyè ki gen bò lakay la. Mwen pral benyen nan rivyè a e m ap tou pase tout rès tan m ladan l, paske chalè sa k gen ann Ayiti an la, ou pa ka konbat li lòt fason ke ak dlo. Etandone ke m pa t gen anyen m ta pral fè, mwen te tou pase tout rès tan m nan dlo a. Apre sa, mwen rantre lakay mwen. Jan nou kap gade l la, li fè 7 è nan aswè. Nou pratikman rive nan fen challenge lan. M p ap ba nou manti, vant mwen pa plen. Vant mwen ap bouyi la. Men kanmenm, kanmenm, mwen reyisi challenge lan. Mwen fè jounen an san m pa depanse yon goud nan pòch mwen. Alò, nou depanse kanmenm, men se pa nan pòch mwen. Se zanmi, se kouzen m ki ban m manje jodi a. E m ap mande nou, si w se jan de moun ki renmen jan de kontni sa yo, renmen challenge sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kòmante di nou èske w renmen tip de videyo sa yo. M ale, n ap retwouve m lòt semèn pou yon lòt pi bèl videyo.